Hey guys, bonjou, bonswa, sa depan de lè wap tande videyo a. Jan nou wèl deja non an se Antoinette Dorissaint, jodi a mwen tounen pou nou avèk yon lòt videyo. Pa bliye mes amours, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen envite ou pase abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, like, epi kite yon kòmantè anba videyo yo. Mes amours, lò ke ou pataje videyo yo, lè sa enfòmasyon ke nou menm nou bay yo, ou ede yon lòt moun tande enfòmasyon yo, ou ede yon lòt moun, ebyen, viv enfòmasyon yo. Lè ou pataje, lè ou kòmante, ou like videyo a, ou ankouraje nou avèk travay ke nap fè a, ou fè nou santi ke travay nap fè a, li gen enpòtans. Lè sa ou ban nou plis angouman, ou ban nou plis ankourajman pou nou kontinye travay, pou travay la li menm li kontinye fèt. Ok? Si tout fwa ou ta santi vwa m yon ti jan anwe, se paske pandan tout semèn nan mwen te gen yon ti grip, paske mwen te benyen, ebyen avèk yon dlo frèt, nan yon lè ki te yon ti jan ta, e sa k fè ke w ap wè vwa m yon ti jan parèt anwe nan videyo a. Ebyen, videyo jodi a, mes amours, se des enfòmasyon ke nou genyen, nou vini pataje ansanm avèk ou. Ta sanble, mes amours, sitiyasyon an li menm, li agrave atravè peyi Ayiti. Ayiti li menm ap konnen de katastwòf la nan moman sa akoz pwoblèm, ebyen, kowonaviris la. Kowonaviris li menm k ap taye banda l Ayiti la, ki mete anpil moun nan kwen, ki mete anpil moun, ebyen, kache, yo pa ka sòti nan lari pou yo al chèche sa k rele lavi miyò a. Yo pa ka sòti pou yo al degaje yo, pou yo konnen sa yo ap jwenn pou yo rantre aprè midi pou yo pote nan kay lan. Mezanmi, sa ta sanble ke, ebyen, bagay la li yon ti jan konplike. Moun yo ap rele anmwe, moun yo ap rele anmwe agoch, anmwe adwat, yo santi ke yo pa ka rete anndan kay lan ankò, paske kote yo ye anndan kay lan, grangou ap fin tiye yo, yo pa jwenn anyen pou yo pran, mezanmi. Ebyen mezanmi nou konnen kòman bagay yo ye Ayiti sitou pou peyi nou, nou konnen kòman sitiyasyon yo ye, bagay yo ti jan pa ale byen. Anpil nan nou, nou konnen bagay yo deja mezanmi, anpil moun pou yo jwenn yon pen pou yo manje, fòk se nan lari an pou yo sòti, pou yo jwenn yon pen pou yo manje, ebyen si yo rete anndan kay la, yo pap jwenn anyen. Ebyen ta sanble moun yo gen kèk jou la yo menm depi ke yo kache anndan kay, yo pa ka sòti, bon, ta vin sanble ke moun yo pran rele anmwe, yo santi yo pa kapab ankò, bagay lan pa gou nan men yo. Ebyen mes amours, Ayiti li menm se youn nan peyi spesyal, yon peyi ki trè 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 spesyal nou tout nou konn sa. Moun yo ap plenyen yo pa jwenn kouran, yo ap plenyen pa genyen dlo trete, mezanmi, mache nwa vin ogmante nan kò yo, ta vin sanble bagay la li vin plizoumwen dejenere, yo pa konnen sa pou yo fè a sa pou yo pa fè. Se youn nan rezon anpil moun oblije pran lari malgre leta li menm li pase lòd pou tout moun ta rete nan kwen lakay yo diran yon mwa, men gen moun nan vre ki pa kapab rete. Imajine w moun nan se nan lari an l konn ale pou l jwenn yon bagay pou l pot bay pitit li. Li antre kò l nan yon kwen depala konbyen jou, kote l ye nan kwen an pa gen janm gen anyen ki vin jwenn li, li pa gen anyen pou l bay pitit li, li menm tou li pa jwenn anyen pou l pran, sètadi grangou li menm ap ravaje anndan yo, e jan nou konnen grangou nan vant li menm li pa dous, chen grangou pa jwe. Moun nan pa wè anyen nan ka sa pou l fè, li oblije sòti pou l al chèche yon lavi miyò, pou l al chache yon pen pou l jwenn pou l pran. Se vre nou konnen sa k ta plis esansyèl la vre se ta chita lakay ou. Wi se chita lakay ou paske lè w chita lakay ou m panse se plis mwayen de sekirite ke li ye pou ou kont maladi sa. Se plis mwayen pou pwoteje tèt ou kont maladi a lè ke ou chita lakay ou mes amours. Men an verite gen moun ki pap ka chita lakay yo vre paske nou konnen kòman bagay yo ye, nou konnen kòman sitiyasyon yo ye, gen moun ki pap ka chita lakay yo. Men sa n ap mande, n ap mande avèk moun sa yo mes amours, fòk yo toujou men malgre yo ta sòti yo pran lari men fòk yo toujou pran sa k rele mezi de prekosyon yo. Fòk yo toujou pran prekosyon malgre yo nan lari an, fòk yo toujou pran prekosyon pa bliye, paske maladi a li menm li toujou la. Fòk nou toujou lave men nou, toujou kenbe ijyèn yo, ebyen afen ke pou nou kapab pwoteje tèt nou kont maladi a. Se vre Ayiti, Bondye fè gras, pa gen ka k ap konte menm jan avèk tout lòt peyi ki gen dè milye moun k ap mouri e ka san konte, ebyen Bondye fè gras Ayiti li menm li pa konsa, men Bondye li menm nan gras enfini l, li gentan konnen kòman peyi nou an li ye. Si ta gen ka k ta ap konte menm jan avèk tout lòt peyi, bagay la t ap tèlman dejenere nan men nou paske nou pa gen yon vrè lopital. Gen yon seri de bagay ke nou pa genyen, gen estrikti ke nou pa genyen, ebyen Bondye li menm, li fè gras. Moun k ap rele anmwe avèk grangou yo, yo pa jwenn sekou leta, yo pa jwenn sekou pèsòn. Se vre, gen lè gen kèk ti bagay ki pataje, ki separe bay kèk grenn moun, ta sanble, ta sanble nan mas la ki pi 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 ba a, men se pa tout moun ki arive jwenn li. Se pa tout moun ki arive jwenn li, mezanmi. Sa vin mete anpil pwoblèm, anpil difikilte, ebyen, atravè peyi a. E peyi a li menm, to chomaj la li menm, nan moman la, li vin plizoumwen ogmante. Lavi chè a, li vin plizoumwen ogmante. Sètadi pwoblèm yo vin miltipliye nan moman la, bagay yo vin trè, trè, trè dejenere pou moun yo. Moun yo ap rele anmwe ke yo pa kapab ankò. Antouka, mezanmi, nou konnen kòman deja peyi, kòman peyi nou an ye. Nou konnen se sèl Bondye li menm ki ka di yon mo, se sèl Bondye ki ka mete Ayiti deyò nan sa ke l ye la. Ou menm ki fè Bondye konfyans, toujou kontinye priye pou Ayiti. Paske Bondye li menm, li gen pwovizyon pou Ayiti. E si je Bondye pa t sou Ayiti, lè konsa Ayiti t ap fini deja. Sa se si e sèten, Ayiti t ap fini deja. Ebyen, nou ankouraje avèk chak moun, toujou kenbe ijyèn yo, toujou fè sa ke yo mande nou pou nou fè yo, toujou fè prevansyon yo, paske maladi a li toujou la, toujou fè prevansyon yo, pa fè neglijans avèk kò nou, lè nou sòti, nou antre, toujou lave men nou, toujou kenbe prensip ijyèn yo, ebyen se sa li menm k ap ede nou avèk maladi a. Nou gen enfòmasyon ke n ta tande gen anpil doktè, medsen ki soti Kiba tou, ki vin pote èd yo Ayiti. Nan alèd de kowonaviris la, ebyen medsen sa yo menm yo la, yo ap bay sipò yo Ayiti tou avèk moun ki deja enfekte yo, e menm avèk moun ki poko enfekte yo tou, yo la pou yo. Ebyen mes amours, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te jwenn, nou vin pataje ansanm avèk ou jounen jodi a. Pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa. Pase abòne avèk chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè anba videyo a e n ap jwenn li aprè n ap reponn ou. Ou menm ki te enjoy ti videyo a, pataje l. Se te zanmi w toujou, Antoinette. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao!